Ayiti. Pou le moman, yo kontinye ap kwizine mesye sa o nivo de la dcpj e se sèten genyen lòt konsiderasyon ke nou pral fè konsènan dosye sa a. Asavwa, sa ki te pratikman atire atansyon tout moun sou rezo yo, premye janvye, vrèman movèz nouvèl, kote ke genyen yon jèn, Sherley Montfort, 20 tan sèlman, ki pèdi lavi li le premye janvye 2021, e se mennaj li ki asasine l ak plis pase 25 kout kouto. Aktyèlman, otè la, li nan dcpj e popilasyon ap wè misye, ki rele Zenden Anderson Cheristal. E se papa li ki kondwi li nan dcpj. E lè misye fin poze aksyon sa a, misye kouri, l al kache Klèsin. Se yon asasina, yon krim san parèy. E si nou ap gade videyo kote ke yo kò Sherley an, se yon bagay ki orib. Se benyen an san de la tèt o pye, li pran kout kouto tout kote nan kò l, nan sen l, nan pati li, nan janm ni, nan tèt li. Genyen tou Metellus Fregens, ke arete nan Monben Kwochi pou asasina tou ke l fè sou mennaj li, epi li antere l. Le 10 novanm 2020 sa te fèt, nan senkyèm seksyon Gran Fò, Fò Jak. E se meri Kenskòf la, aprè 17 jou, ki dekouvri kadav lan e on pati nan kò l bèt te kòmanse devore. E misye li menm, asavwa Metellus, t al kache nan zòn Monben Kwochi. Pou le moman, e popilasyon an ap wè vizaj jenòm sa a, Metellus. Direksyon Santral Polis Jidisyè a arete le 23 desanm 2020, nan Riyèl Vag, Patrick Junior 1100. Enfraksyon repwoche, usurpation de titre. Mòd operatwa misye, li kreye yon kont WhatsApp sou 31 20 81 25 sou yon non yon ekonomis de la place ki viktim de li e li ap mande lajan e l kreye òganizasyon tou e l fè moun yo kwè ke se òganizasyon sa la pou ede moun epi men se kòb ke l ap fè e gen plizyè moun ki viktim de li don ekonomis de la place sa ke nou pale a. Dcpj resevwa plizyè plent, vrèman plis de 2000 plent pou ane 2020 an, de moun ki y ape rele yo sou telefòn, fè menas sou yo, di yo ke yo peye yo pou yo tiye yo, e yo di moun nan, nou wè w jèn, nou wè w bèl, vo mye ke ou bay yon ti kòb, voye l sou MonCash, e pou nou kapab pa fè sa yo voye n fè a. Alò, mesye sa yo, sa yo fè? Yo antre sou MonCash lan, yo fè etwal 202 dyèz, epi yo swiv pwosedi lan, epi yo voye yon nimewo telefòn, epi yo di men montan y ap voye, epi rapidman, si w te sou MonCash, non w monte. Epi, pap, yo pran non an, epi yo pran telefòn nan, e sa k fè lè yo rele w, yo di w rele entèl, rapidman w panike. E nou konprann sa, epi rapidman ou kapab voye yon kòb. Kounye a ou gen lòt mòd operatwa. Mòd operatwa ou genyen kounye a, se pase devan biznis moun. Epi ekri yon nimewo nan yon ti katon. Yo lage devan pòt lan, epi aprè yo fè w konnen ke yo peye yo pou yo asasine w, alò yo pa vle asasine w, voye kòb sou nimewo sa a ke yo kite sou kat la. Se de dosye ke n ap trete o nivo de la dcpj e gen moun ki tèlman panike ki menm kouri kite peyi a lè bagay sa yo rive e nou konnen te gen anpil plent o nivo radyo kote ke moun yo t ap plenyen de sa. N ap travay sou kesyon sa a e se sèten ke n ap rive pa epengle ansanm de vagabon, de bandi sa yo ki ap kreye pè nan fanmi, nan sosyete a. Kesyon. Mèsi. Yon kesyon, yon kesyon, pòtpawòl Hervé Noël Radio Kiskeya. Donk, pa t gen rezistans nan operasyon 2 janvye Kanaran. Sa k eksplike lapolis tiye 3 nan mesye yo e san ke pa t genyen konfwontasyon vrèman. Donk, kòman w eksplike nou? Nou wè ansanm de materyèl ki sezi yo. Nou wè zam, nou wè lòt minisyon. Sa vle di, sa se zam ke yo sezi lò de operasyon an. Klè ke l esplike ke nèg yo te ame e lapolis li menm te fè travay li. Men li enpòtan pou n di, paske gon mo itilize la, tiye. Lapolis pa yon òganizasyon ki la pou tiye. Lapolis la, lè gon sitiyasyon, lè l mennen operasyon nan yon zòn, li ale pou l pwosede arestasyon moun nan. Lè gen rezistans, lè gen echanj de tir, e tou pou polisye a pwoteje tèt li e pwoteje rès popilasyon an, pafwa, malerezman, konn gen viktim dè de kote, swa o nivo lapolis oubyen o nivo de moun ke, de ansanm moun jisteman ki ap antre an konfwontasyon avèk lapolis la. Nou pa òganizasyon ki la pou tiye, men malerezman, genyen 3 moun ki blese mòtèlman lò de operasyon sa a. Ok, la gon sèl kesyon, la gon sèl kesyon, aprè m pa pran kesyon ankò, yon sèl kesyon. Jeneralman, ke nou pale ki viktim nan kad operasyon nou. Wi. Ekonomi sa ou pale ki viktim anba men mesye sa yo sou Mon Cache la, ou pa an mezi pou ta di nou non? E ou konnen, e se pa tout moun ki vle yo site non, paske dayè fò pwoteje moun nan tou. E se yon ekonomis ke tout moun konnen, ke laprès konnen, e nou pa gen enterè bò kote pa nou pou nou popilarize l. Mèsi, a la pwochèn. Ok, mèsi, a la pwochèn, ok, a la pwochèn.